Mwen di bonjou avèk chak grenn moun k ap swiv emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen, li pase sou chanèl YouTube Révélation Production epi paj Facebook Révélation Production. Se mwen menm Robinson Suffra ki prezante emisyon an epi nou gen Jeff Debreus, li menm k ap eseye manyen kamera. Jodi a, se yon plezi pou n gen avèk nou abit nasyonal Jean Jacques Badel. Men avan tou, m ap di a chak grenn moun k ap swiv emisyon sa, si w bezwen fè bon design, flyer, pa neglije tcheke JD Design. M panse misye l ap mete w oke san pwoblèm. Emisyon sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube madi, vandredi, 7 è nan aswè. Jodi a se yon plezi nou pral pale avèk Jean Jacques Badel e sou sa ki gen rapò avèk travay li antanke abit nasyonal. Jean Jacques Badel, kòman nèg ye? Anfòm Robinson Sifra, e m ap salye tout moun ki pral gen pou l wè e repòtaj sa. E m ap salye w tou pou kouraj ou epi inisyativ ke w pran e pou mete an valè e tout moun ki gen yon branch anndan komin Lestè. Mèsi. E Jean Jacques Badel se timoun Lestè ou non? E mwen fèt Lestè, mwen leve Lestè, m grandi Lestè, m se pitit Lestè. E ban m poze w kesyon sa rapid, e avan m antre o fon. Èske sa poko janm rive w pandan w ap fonksyone avèk zanmi w yo antanke abit, epi lè yo wè w, yo kale blag sou ou? Oh wi, tout tan. E tout tan, sitou e si patnè w la te nan yon match kote w fè yon gaf. E paske nan mòd moun yo di w sa w frekante se li w ye. Antanke abit, tout antouraj ou, menm si yo pa konn domèn nan ak 100%, men ou menm antanke abit, ou ba yo kèlke limyè. Men nan sa w ba yo, si yo santi nan match ke yo t ap gade ke ou t ap fè a, ou fè kèk gaf, lè w apre match. Ou fin aprann yon elèv, epi aprè l di, atansyon, sa w te ban mwen an, ou pa aplike l. Ok. E ide sa a, ki kote l te sòti pou vin devni egzakteman yon abit? Ide sa a sòti, se apre mwen fin jwe yon preparasyon U17, e coach James T. Georges, ki t ap antrene nou, nou t al jwe Machan avèk ASD, yon match de preparasyon, lè sa a ASD, e m kwè ap apèn monte an dezyèm divizyon. E nou t ale, nou t al jwe. E pandan match la, e m te santi nou viktim. Dèfwa, lè ou konnen fizik timoun avè granmoun yo pa menm. Dèfwa, lè gen kontak ki fèt. E pou mwen menm nan match la, m estime ki gen fot ke abit la pa t bay li. E m di bon, si timoun yo k ap viktim konsa, ban m lanse m nan domèn abit la. Omwen mwen menm lè m nan yon match, si ta gen yon match de preparasyon ant timoun ak granmoun, m pa konn kòman m ap jere sa paske mwen m te viktim de sa. Ok. E kounya, èske sa poko rive w aprè w fin wè sa ki motive w pou w devni abit, pandan yon match swa w al abitre petèt pran yon difikilte dèfwa pou w al regade kòman match la te fini, kisa w fè kòm erè oubyen kisa w repare? Èske pa gen yon moun omwen kanmenm ou konn mete sou tèren an oubyen yonn, de, twa moun pou w ap veye, pou w di kyèt, men tèl kote gen yon bagay ki te pase, sa w konprann, e lè sa ou menm pou w al korije tèt ou? Bon, mwen pa met moun. Mwen pa met moun, e mwen kwè nan klamè piblik. Ok. Paske nenpòt jan w ap fè bagay la, tout moun pa ka kont ou. Dakò. Depi l fèt byen, depi l fèt byen, w ap toujou jwenn yon minimòm k ap plenyen de sa. Men majorite moun yo ap di w, men kòman w pase. Men ou menm tou, antanke abit, sa k rele otokritik la fò w fè l. Pandan w sou tèren an, ou pa ka di ou fè tout bagay a 100%. Dèfwa, match la ale nan men w. Men se kòman w fè pou w reprann li. Ki estrateji ou aplike pou w repran match la. Paske antanke abit, se pou w kite match la ale nan men w nèt, gen yon milye l rive ou pa ka reprann ankò. Ok. E ki pi gwo match chòk ou konn w al fè, bon, ban m pran sa pito. Èske yo deja afiche w nan yon dèbi? M fè plizyè dèbi. Ou fè plizyè dèbi. Afiche w nan yon dèbi ki gen yon eliminasyon dirèk oubyen ki se yon final. Pa egzanp, ban m pran Tanpèt Baltimò, m konnen ki trè chofe. Ban m pran ASC FICA, ki trè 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 chofe. Ban m pran Racing Club Haïtien, Violette. epi yo afiche w ladan l, èske sa fè w fete oubyen w gen yon depresyon total? Otomatikman yo di se ou menm ki pral abit santral nan match sa yo. Bon, sa fè fyète m. An menm tan tou, li voye m al revize. Ok. Paske jan de match sa yo, e m kapab di, lè w nan yon domèn ou poko fè match sa yo, ou enkoni pou match la. Ok. E pa pou jwè yo non, paske non an, vizaj la, jwè yo abitye avè l. Men jan de chòk sa yo, lè w enkoni ladan yo, premye bagay ou fè se gade w al gade, ou fon ti gade pase ekip yo. Pase ekip yo, eliminasyon dirèk, depi se match a eliminasyon dirèk, yo sansib. Sansib patou bò. M pa bezwen konnen ki se Tanpèt ki t ap resevwa oubyen Baltimore, kèlkeswa ekip k ap resevwa l sansib. Se ou menm kounye a avèk kapasite w, jan w pral pran match la, ki pral fè ni Tanpèt ni Baltimore asepte tout sa w fè anndan match la. Si ou pa ka jwe tout stratagèm ou pou pran match la an men, ou mèt kwè m, ou mèt te rele Colina, ou mèt te rele Howard Webb, w ap pase akote. E sa poko rive w, gon match ou fin fè, epi tout moun ap bat bravo, ou fon bèl match, epi lè w rive lakay ou di kyèt, m santi gen ti erè ki te koule nan match lan. Sa fèt deja nan yon ASR, JSR, dèbi Ti Rivyè. E lè sa, se an dezyèm divizyon, se mwen ki t ap sifle match la. ASR bat 3 a 0, se vre, men nan match la, ASR sipoze jwe an mwens. E pase e sou yon aksyon ke Jeff Fanis, ki se bouwo ekip sa, misye se aktyèlman e se jwè ISR, men misye t ap jwe pou Tanpèt. Ok. Yon medyan e rekiperatè misye ye. E misye sot avèk yon nèg deliberaman, misye bay nèg la koud la. Koud la, sousi pete, nèg la lopital la l pran swen. Ok. E non sèlman mwen pa bay misye katon, m pran fot, m pa bay misye katon, match kontinye avè misye. E poutan, règ jwèt la di, depi nèg la deliberaman, ou santi se volontè misye li bay koud la, se sitou si gen san, se ekspilse. Ok. Bon, m fè l, moun yo dakò l, Pase ASR mennen 3 a 0. Fanatik JSR yo pa wè sa a ki fèt la. Yo asepte ekip yo pèdi. Men lè m rive lakay mwen, m santi sa a nan match la m te kite l ale. E sa poko rive w tou gen match tankou w fin fè l, epi ou santi match la ta dwe gen yon dire, kontinite ki ta dwe fèt nan respè yonn pou lòt tout jwè yo, epi nan respè yonn pou lòt piblik lan fas avèk abit lan? Bon, wi, sa rive m. Men se nan chanpyona vakans. Ok. Mwen t al sifle koup Moïse Jean Charles, Milo. Milo, ok. Se te final la. Pou mwen menm m santi te dwe gen tan pwolongasyon. Malgre se yon final ki fini 2 0, men m te vle sa paske fason anbyans lan ye, sou tèren e andeyò tèren an. Ok. Jan l ye. W ap fè yon match se kòmsi, pou mwen menm m santi se a lechèl entènasyonal. Sa di nivo de respè, tèren, jwè, piblik. Moun yo konprann jwèt la. Moun yo asepte sa k ap fèt la. Match fini, e Robinson, e m ap kite kan nò pou m al nan kan sid. Se la e stage la te ye pou resevwa ofisyèl yo. M prèske pa ka touche tè. Tèlman piblik la, jwè yo. Anpil respè. Wi, ap di bon kenbe la, kenbe la. E kòm ou poko sifle premye divizyon, e nou ta byen renmen chanpyona a retounen, nou ta byen renmen wè w k ap sifle. E se te bèl bagay. E apre match la, m te santi m nan po m. E lè jounalis yo ap di se yon ti nèg Lestè, Ki sòti Latibonit, ki rive Milo. Konprann? E m fè 18 match nan chanpyona a. Nan 75 match ki te genyen. E eksperyans, e Granmèt la avè nou, nou rive fè 18 match nan yon gwo chanpyona ki genyen dan le nò ke pa janm gen bouch long. E nan ki konpetisyon ou jwenn fil a retòd, tankou ou jwenn pwoblèm pandan w ap abitre? E se nan dezyèm divizyon. Men m te jwenn li nan yon Rasin de Gwo Mòn avèk Akolad de Gwo Mòn. Sa se yon dèbi. Dèbi, lè sa e mwen ki t ap sifle l. E m te gen Ali Dorilis kòm asistan m. Epi m te genyen, yon nèg machan ki te avè m. E malgre match la te fini 0-0, se nan difikilte pou n te sòti. Paske fanatik Akolad pa t dakò ke match la fini 0-0, fanatik Rasin pa t dakò ke match la fini 0-0. Paske a sèt epòk, se te Rasin ki te gen monopòl la nan Gwo Mòn. Se li menm ki te ekip ki t ap mennen an. E malgre Akolad te gen kèlke bon jwè, men se te Rasin ki te toujou ap mennen. Match la fini 0-0. Bon, malgre te gen ti bouch pale, ti pale, men alafen, fòs de lòd yo te te gentan rive, te gentan rive, men yo te vin mete nou deyò. Vi ke se timoun Lestè, m panse kanmenm ou ofisyalize plizyè match nan Lestè, swa chanpyona vakans e chanpyona de dezyèm e twazyèm divizyon. Ki pi gwo pwoblèm ou jwenn lakay ou menm pandan ke w ap abitre match Lestè? Pi gwo pwoblèm m jwenn lakay mwen, se te yon ASK avèk Chelsea de Pont-Sondé. Mwen te asistan nimewo 2 nan match la. E te gen yon aksyon ki ta pral mennen egalizasyon ekip Chelsea Pont-Sondé a. E coach Reginald ki se Reginald Narcisse ki se coach ASK te santi li leze sou gòl egalizasyon an. Sa ta pral vin fè ke menm fanatik ASK yo, malgre ke yo gen respè pou pèsonaj la, men sa pa t anpeche ke si moman an m te lage bay, m te ka viktim. Men m te pran prekosyon, m te pran prekosyon, e jis mwen rive lakay mwen. E se lè m ap monte Okap, m te gen pou m t ale nan koup Moïse Jean Charles. Se lè m ap monte Okap, e m te gen, m gen yon frè mwen, e yon ansyen kòlèg mwen nan abit ki se Fresnel Saint Louis, ki te voye videyo a montre m. Bon, efektivman, m te, nan jan videyo a vini avèk jan m t ap viv aksyon an, li pa t menm. Men lè m vin gad videyo a, e m konprann ke te gen yon erè k glise. E m te fè tantativ pou m te jwenn Reginald, pou m te esplike l ke sa l te, li t ap revandike a, l te jis. Men konpòtman an pa t bon tou. Wè, men nan moman an, se pa t konsa m te wè aksyon an. E m gen kòlèg mwen, André Pierre, ki se ansyen kapitèn nou, Lestè, misye di m, Adèl, nou se lòm, ou se abit. Abit genyen pou l jistifye l devan komisyon dèzabit. Yon erè fèt, li pase. Li pase. Kit kotch la gen rezon, kit li pa gen rezon, li pase. Se moun, tout moun ka fè erè, n ap rebalanse. N ap pike pou pi devan. Bon, ki pi bon moman ou viv nan abit? Pi bon moman, tankou ou santi w fyè, ou nan bòl grès ou, ou alèz, ou konfòtab. Pi bon moman m viv nan abit, se te yon final La Relève avèk Napoli de Cité des Pak Chwat. E se mwen k t ap sifle l. E avan menm final la, sa k make m, avan menm final la, lè nèg Napoli yo aprann ke se mwen k ap sifle final la, yo di yo asepte. Poutan, gen moun bò lakay mwen ki di yo pa dakò mwen fè final la. Pou ki rezon? Paske La Relèv se blòk Risimòn, mwen menm m sòti nan Kapab, men a sèt epòk m te plis baze m nan Risimòn. Sa vle di, pa gon jwè La Relèv k ap vin jwe pou La Relèv ki pa konnen m. E konnen m, konnen m trè byen, paske m toujou la, byen ke m pa nan, m pa sitiye m nan baz ekip la, men nan blòk ekip la, yo toujou wè m. Figaro ki te jwè ekip la, se te zanmi danfans mwen, Valéry zanmi danfans mwen. Sa vle di se moun nou close avè yo. Poutan, pou moun Pakchwal, dirijan ekip la, yo pa cho. Wi, sa vle di yo gen pwofesyonèl k ap la. Yo di, depi se Badel k ap fè l, l ap fèt byen. E efektivman, Robenson, final la jwe 2 fwa. Se te mwen menm kòm santral, Samuel Cadet, asistan, epi Nolson Alcindor. E Di Goldman, e nèg Grandedine. Se 2 kòlèg sa yo m te gen, m te nan mitan yo. Premye fwa, final la pa fini, li te rive nan seyans, li ta pral rive nan seyans de tir au but, se fè nwa. Dezyèm fwa, Napoli bat 1 0. Pandan m sou tèren an, ni moun La Relèv, ni moun Napoli, ni jwè La Relèv, ni jwè Napoli, yo di, se jodi a yo santi ke Lestè kapab si l vle. Lè m mande nan ki sans, yo di, ou se pitit Lestè, ou konn Napoli, ou konn La Relèv, ou konn, ou baze nan baz La Relèv, e ou fon match, ka toujou gen erè paske se moun. Men, pa gen yonn nan ekip yo k ka di, ou te pote sa, ou te pote sa. M di mèsi, m te di yo mèsi, e yo te menm fè m konprann ke pa kite se sèl Lestè k ap ban m respè a antanke abit. Elaji kad la. M eseye elaji kad la, e eksperyans yo, yo fèt, m kontan, paske jounen jodi a, Mondialito, m fè match, Super 8 Papa yo, m fè match. M pa ka di moun yo satisfè ak 100 pou 100 ak tout match m fè. Ni nan Super 8 Papa yo, ni Mondialito. Men, m kapab di a 80 pou 100, tout match mwen fè yo, yo reyisi. E m panse kanmenm nou p ap twò long. E nou ka gen anpil bagay pou n di wi. Men otomatikman ke w pral monte sou yon tèren, sa w ap monte pou la premyè fwa, ban m pran yon egzanp, moun k ap gade nou la oubyen k ap tande, petèt ki konn ap gade match foutbòl, men anpil nan moun yo se entènasyonal yo plis gade. Men nivo de presyon a chalè ki gen nan Pak Level a Pak Sen Viktò, otomatikman w ap monte tèren, yonn nan tèren sa yo, Pak Sen Viktò e Pak Level, ou pral abitre yon match de foutbòl. Ki premyè kesyon w poze tèt ou lè w gade piblik lan? Bon, premye kesyon mwen poze tèt mwen, m di, mwen di tèt mwen konsa, ou la, se pa yon favè yo fè w. Si yo pa fè w yon favè, fò w montre ke moun ki mete w la a, li konn kòman, li konn pouki l te mete w la. Li konn kisa l te vle w fè. E m raple m nan mondyal, mondyal pa m, e pa Crevel, m t al fè yon triyonf tanpèt. E se te Ramsès. E se 2 ekip ki pote moun, e se 2 ekip ki nan konkirans anraje. E lè sa se te match nul ki te bon pou Triyonf. Triyonf te pèdi devan Tanpèt. E se te Ramsès Jean e Jean Fito, e mwen menm kòm asistan nimewo 2. E depi lè m ap moute, pase e moun Tanpèt yo, yo te plizoumwen abitye avè m paske nan epòk yo sanksyone Elifèn Kadè, yo t ap resevwa Vèrèt. M gen de twa match ke m fè Vèrèt pou yo. A sèt epòk, abit yo te boude, yo pa t vle fè match pou Tanpèt. E mwen menm, m te ankò piti, m te apèn antre nan domèn nan. M te wè sa tankou se yon challenge. E yon antrenman, yon antrenman. Epi, lè yo pwograme m, mwen menm André, avè Emma, Emmanuela Durelsin, André Pierre, epi mwen menm Jean Jacques Bradel. Sa k make m, se te yon match Tanpèt avè Racing Club Haïtien. Lè m rive nan baryè a, epi moun ki responsab pou pran tikè yo, lè n rive nou di abit. Misye di, oh! Sa m wè la yo la, abit ki pral fè match Tanpèt, Racing Club Haïtien. Epi André Pierre, misye se yon nèg a karaktè. E misye gade nèg la epi l di misye, si m te sa, federasyon pa t ap voye nou la. E si l voye nou la, se paske l konnen ki sa n ka bay. Efektivman, e match la jwe yon premye fwa, lapli gate l. Ou konnen a sèt epòk, depi match gate nan men w, kit se fanatik oubyen lapli, gen fòt posiblite pou federasyon pa repwograme w nan match sa ankò. E sou 8 jou, m pa janm bliye sa, paske se te premye match premye divizyon m tou. Sou 8 jou, m te nan sinema kay Samuel Cadet, André Pierre vin jwenn mwen, li di m, ann al kou. Pa fè ni 1 ni 2, paske m apèn antre nan domèn nan, m renmen domèn nan, m vle abit. Efektivman, midi, e tout moun konnen midi ki, nan ki entansite solèy la ye. Midi vre, e nou pran de wout nasyonal la, avè asfalt la, pou nou rive anba mòn Benitye. Se lè m rive anba mòn Benitye, avè André Pierre, n ap tounen, se lè sa André di m demen, se nou k pral refè match. Racing Club Haïtien Tanpèt la. Efektivman, n ale, depi nan 11 minit nan match la, Racing Club Haïtien pran katon wouj. Tanpèt ap mennen 1 0. Tanpèt wè Racing an enferyorite, y ap pouse, Racing egalize. Racing vin ap mennen 2 a 1. Tanpèt kontinye ap pouse. Nan fen match la, gen yon lapli k ap tonbe. Tanpèt jwenn yon dènye kònè. Se te nan bò pa m nan. Yon ti granmoun, dirijan Tanpèt, m kwè misye rele Alix konsa. Li di m piti, gen 300 dola ameriken la pou nan kònè sa a pou bay Tanpèt yon penalti. M gade misye, epi m ri. Sa pi timoun ou ye, sa w konn pou fè a 300 dola ameriken? M ap ba w 300 dola ameriken, sèlman bay Tanpèt yon penal. Pa gen moun k ka fè w anyen la non. M ri misye, devèn pou Tanpèt, kònè tire, gadyen Racing nan kenbe balon an, atakan an te kanpe nan sant lan, li lonje balon an bay misye. Dènye atak, 3 a 1. Tanpèt pran 3 a 1. Lè match fini, misye vin jwenn mwen, li di m, O, timoun ou ye, m ap ba w kòb ou pa pran. M di misye, sa federasyon an ap ban m nan te sifi pou m te vin fè travay m ap fè a. On gwo istwa w rakonte la, wi. Li sifi pou m fè sa m t ap fè a, pou m fè l. E m di, ou wè jan match la fini an, yo mèt te bat mwen la. Omwen m konnen m pral lakay mwen, m konnen m te fè yon bon match. Bon bagay. Epi misye di, a bon piti kenbe la wi. Pase gen moun ki nan mouvman sa a, ki pi gran pase w, ki pa t ap ezite pran 300 dola pou Tanpèt te jwenn. M di, se bon. Nan yon domèn, nan tout domèn w ap jwenn sa. Gen moun ki vin ladann ki konn pouki yo vin ladann. Gen moun ki vin ladann tou, se pou fè wè. Mwen menm m pa vin fè wè. Dakò. M panse kanmenm nou ap pale avèk Jean Jacques Badel, abit nasyonal Petite Listè, sou dosye kesyon abit. Si w ta gen yon konsèy oubyen yon swè avèk de twa jèn, swa bò kote fanm ak gason ki ta deside fè menm liy avè w, se kisa l ap ye e se ki kontribisyon ou menm ou ka ba yo pou ede yo avanse? Mwen menm m t ap di yo byenvni. Paske abit se yon bagay ki nòb. Nòb. E abit la gen yon respè menm jan avèk yon jij de pè, yon Bon, sa fè m pran jijite pèsèlman, m pa prale pi wo paske. Si toutfwa li respekte prensip, respekte tèt li, fò n ajoute sa. Wè, bon, si toutfwa abit la respekte. Ah wi, ya. Depi w respekte tèt ou, ou se yon ewo. E si gen de twa jèn ki ta anvi vini nan mouvman an, m prè. Si se pou materyèl m ap ba yo, dokiman m ap ba yo, si se pou fè fòmasyon pou yo, nou ka rele moun ki responsab abit nan zòn nan, ki se Jean Evens et Desjardins, pou vin fè fòmasyon pou yo, pou vin ede yo konprann lwa jwèt la, e konnen n tou. E m kapab di yo, mwen menm, eksperyans mwen viv nan domèn nan, e ban m plis ankourajman pou m ede yon moun ki ta anvi vin ladan l. E an Ayiti, nou konnen trè byen. M pa menm bezwen pral di nou ki danje nou ka jwenn nan zafè abit. Paske se te lontan bagay yo pa t ko sou entènèt la, men yo sou entènèt la. Nou gen chans, n ap wè yo. E antanke abit tou, fòk ou gen volonte, fòk ou gen pèsonalite. Jounen jodi a la, gen yon chanpyona k ap fèt 40 mil dola. Jan l ap fèt la, m pa renmen l, epi m chwazi pa al ladan l. Byen ke se pa pwoblèm kòb la m pa genyen non. Men m pa pral ekspoze m tou avèk yon seri de danje. Gen plizyè chanpyona yo rele m. Nan moman sa la, m pa ale. M bezwen kòb. Men m wè vi m avan tou. Paske nan nenpòt sa w ap fè, depi w santi vi w menase, ou oblije rebak. Se pa ke m kite abit, se pa ke m pa abit. Paske abit yon jou, se abit toujou. Depi w te gentan pran fòmasyon, ou te gentan egzèse, menm si w kanpe, tit la toujou rete pou ou kòm abit. E jèn yo, e foutbòl se yonn nan mwayen pou devlope yon peyi. Laprèv è grand, Brezil ki tout sa l ye jounen jodi a, se foutbòl an majorite. Ayiti ka chanje si jèn yo pran desten yo an men. Sa k pran abit, pran abit. Sa k di se foutbòl y ap jwe, jwe foutbòl, nan respè yonn pou lòt. Epi w ap wè ap gen plis jèn ki konsakre yo nan fè sa ki bon ke sa k pa bon. Dakò, mèsi anpil. Fòk mwen di nou byen, fòk nou abòne. Abòne avèk chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon an. E kòmante tou. Gen kesyon ou ka poze dèfwa lè n anonse moun nou pral gen kòm envite. Ou ka fè de sijesyon. Konsa tou ou ka ba nou de konsèy k ap enterese nou pou n avanse. Non pa m se Robinson Dufra. Fòk mwen di nou byen. Toujou, toujou, toujou rete konekte sou chanèl YouTube ak paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon. Mèsi anpil, Badel. Mèsi, mwen pou remèsye w. Dakò, brother. Dakò. Yeah. Ba w, Jeff.